Bon, mezanmi, bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Nou anfòm? Se toujou Kapam Production ki antre lakay ou. Jodi a m vin pale w de maladi sa ankò, pi rèd. Ki refleksyon ou fè de maladi sa k ap fè aktyalite dan lemond? M panse ke fòk ou pa ta yon imen pou valè ravaj ke maladi sa ap fè dan lemond, pou valè moun k ap mouri, moun k ap tonbe, pou w pa ta fè yon refleksyon. M pa kwè sa. M si e sèten nou chak fè yon refleksyon. Mwen menm m fè yon refleksyon de kowonaviris sa. Ann swiv. Kowonaviris fè libète, li fè fratènite. Kowonaviris mete pòv ak rich nan menm chanm. Ou panse se nenpòt ti bagay ki te ka fè, ki te ka fè gwosè aksyon sa? M pa kwè sa. Hein, di m byen, èske ou panse se nenpòt ti bagay ki te ka fè gwosè aksyon sa? Mete yon milyonè avèk yon malere nan menm chanm ap pran swen. Se sèlman kowonaviris. Se sèlman maladi an kèlke sòt ki kapab fè yon bagay konsa. Men gwo kesyon nou ta sipoze ap poze tèt nou, poukisa se maladi sèlman ki pou ap fè nou ini nou? Ki pou ap mete nou nan inite? Poukisa? Poukisa? Apre kowona, ap toujou gen lòt pandemi toujou. Apre kowona, ap gen yon pakèt lòt bagay k ap vini. Paske gen yon fraz ki di sa, chaque histoire a une fin et chaque fin annonce une nouvelle histoire. Donk, apre kowona, ap gon lòt istwa k ap vini. Kèlkeswa pozitif, kèlkeswa negatif, ou mèt si e sèten ap gon lòt istwa kanmenm. Men se avèk ou menm pou reflechi, se avèk ou menm pou panse. Se avèk ou menm pou renonse de tout mal, de tout zak malonèt ke ou te konn fè. Pou di, a, si kowona kapab fè tout ravaj sa a, Kowonaviris se yon maladi ki pwisan. Oh mon Dieu, poukisa byen ak mal pral toujou egziste aprè kowonaviris? Poukisa? Hein, poukisa moun pral kontinye ap touye moun? Moun pral kontinye bay moun kout poud aprè kowonaviris? Poukisa se maladi ki toujou ap inifye nou? Poukisa? Elas, sa tris anpil. Se vre ou ka gon volim lajan, ou ka gon pakèt lajan. Men, kowonaviris mete tout moun egal ego. Kowonaviris mete tout moun egal ego. Kowonaviris fè rich ak pòv moute nan menm anbilans. Se vre ke lakou w la, se vre ke ou gen machin, ou gen djèt prive, ou gen avyon, men se byen malere, se anbilans ki vin chèche w lakay ou. Se anbilans k al pran malere an, se menm li menm ki vin pran w etanke yon rich, etanke moun ki gen kòb. M panse tout bagay sa yo ta dwe ap fè w fè refleksyon ak lavi w, fè w ap reflechi pou di, hey! Hey! Kote m te ye a? Kote m ye a pa bon. Plas sa pa plas mwen. Fò m repanse bagay yo. Kowonaviris, ou pwisan. Gen moun ki oze di kowonaviris se lapwofesi. Donk, kowonaviris pa yon pwofesi. Men pa kont, nou kapab di se yon bagay divin ke l ye. Paske se sèlman Bondye ki te ka gen tout pouvwa sa a pou l fè tout mèvèy sa a, pou l fè tout dega sa yo. Men kowonaviris fè yo. Elas! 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 Sa rete avèk ou menm pou panse ak tèt ou. Lè w fin gad videyo sa a pou pataje l ak tout zanmi w, pou panse ak tèt ou pou di waw! Bon m sispann fè mal, bon m sispann pale frè m mal, bon m sispann viv nan ipokrizi. Paske lavi moun pa anyen. Paske lavi gen 3 faz primòdyal ladan l, 3 faz prensipal ki se fèt, viv epi mouri. Tout. Tout rich, tout pòv, tout moun te fèt. Tout rich, tout pòv, tout moun ap viv. Tout rich, tout pòv, tout moun gen pou mouri. E chak grenn bagay sa yo fè yon deba. Lè w ap pale de fèt, ou jwenn tranche, ou jwenn doulè, ou jwenn yon pakèt bagay. E lè w pran viv, lè w ap viv, ke ou t ap viv 40 an, 50 an, 100 an, m pa kwè w ka konte ki valè soufrans ke w ap andire nan lavi. Tout sa yo fè yon pakèt deba. E lè w pran mouri, ou jwenn antèman, ou jwenn yon pakèt bagay nan mouri. Moun ap rele, yon lòt soufrans pi rèd. E nou p ap antre nan tout detay sa yo pou n ta ap dekòtike lavi, ne, mouri pou ou. Men, li lè li tan pou nou fè linyon, pou nou panse ak tèt nou, pou nou fè yon otorefleksyon, pou n di, hey, kote m te ye a pa t bon. Kote m ye a pa bon. Pale moun mal pa gen anyen ladan l. Ke m fè yon lòt chemen. E m panse l ap pi bon pou nou. Trè souvan, ou pa janm wè sa, lè yon nèg lite anpil pou l fè siksè, li lite anpil. Li dòmi nan lari, lapli mouye l. Pakèt bagay. Epi kou l fè siksè, yo rayi l, yo vle touye l. Men pa kont, lè yon moun asepte Jezi, ou pa janm wè kote moun ap pale de sa, kote moun vle touye l pou sa. Ou ka fè yon refleksyon. Poukisa ou pa reflechi, frè m? Poukisa w ap gad videyo a, w ap souke tèt ou, men ou pa chwazi reflechi? But hey! Come on, man! M p ap di plis. Pataje videyo a si toutfwa w te renmen videyo a. Mèsi. Mèsi ankò yon fwa.